Pa rapò avèk zòn Grann Rivyè ki anklave, avèk sitiyasyon dlo ki toujou reprezante anpil pwoblèm, anpil menas, ki toujou bay peyizan yo pwoblèm, ebyen gen de sitwayen konsekan nan zòn Wooday ki pran le plezi pou yo pèse yon wout. Se yon nouvèl wout. Nou konnen pwojè pa janm fasil. Nou prezan avèk otorite nan zòn yo, pèsonaj nan zòn yo, notamman otorite kominal la ki se majistra Dano René. Men, n ap kòmanse avèk youn nan reprezantan oubyen nan moun nan zòn ki avize nan zòn nan ki pral gen pou l fè yon ti pale avè nou de pwojè sa ki se nouvèl wout k ap gen pou l pèse de Wooday a Grann Rivyè. Sitwayen, nou salye w. Se yon plezi pou Zoom Lakay fè yon ti pale avè w konsènan wout sa, kòman aktivite w ye? Mwen salye w tou, m salye tout entènot yo k ap swiv Zoom Lakay. Se yon plezi jodi a pou nou akeyi nou nan seksyon Savann Dibwa. Men objektif lan se ke se travay k ap fèt lan, se yon travay ki konsène Gran Rivyè egzakteman. Se yon plezi tou pou m salye tout popilasyon Gran Rivyè an ki dèyè nou la, ki akonpanye nou e nan kad travay sa. Se jan w di l lan, e Gran Rivyè se yon seksyon ki trè anklave, ki kreye anpil sitiyasyon difisil pou moun Gran Rivyè. Nan sans sa, nou gen anpil moun deja, fanm ansent sitou, ki deja mouri akoz yo pa gen wout pou yo pase, detan pou yo sòti Gran Rivyè, pou yo rive nan Branka, e Peredo, jiskaske pou yo pran machin, nou pèdi anpil moun deja. Gen de moun konn blese anlè an, yo tèlman bay san sou wout, yo pa gentan rive lopital. Nan sans sa, nou menm ki se reprezantan yon òganizasyon ki rele ODEG, Òganizasyon pou Devlopman ak Emèjans Gran Rivyè, nou te pran inisyativ sa 10 out ki sot pase an la, nou lanse yon travo balizaj kote ke nou bezwen fè ouvèti pou wout ale Gran Rivyè. Wout sa li ap sòti Gran Rivyè nan zòn Gran Koray pou l tonbe la nan seksyon Savann Dibwa Kawoday. Donk nan sans sa, m kapab di jodi a la nou nan mwens ke yon mwa nou fè travay lan. Jodi an, se avèk fyète, se avèk anpil kontantman nou akeyi majistra a maten an la, ki vin fè yon vizit sou wout lan, paske nou te rankontre l deja, nou te rakonte l kalamite moun Gran Rivyè. M kwè li te kòmanse senpatize avè nou, m panse jodi an, l ap fin wè bagay yo, m panse l ap konsyantize plis toujou, yon fason pou l wè vrèman vre moun Gran Rivyè yo bezwen wout lan vre. E nan sans sa, nou prezan, nou la pou n reponn kesyon w. Alò, nou p ap pèdi tan non, men nou konnen depi se pwojè wout ki gen, ap toujou gen de moun, ap gen domaj kolateral. Lè n pale de domaj kolateral, gen moun swadizan k ap pèdi yon pòsyon nan tè yo, nan jaden yo, nan sa yo te plante. Kòman moun yo akeyi pwojè sa? Èske nou pale avèk moun nan zòn yo? Paske nou konnen pèse a, l ap pase plizyè kote. Èske li p ap gen de domaj ke l ap fè ki pral koze prejidis a moun yo? Kòman moun yo akeyi nouvèl sa? Mèsi pou kesyon sa. Se yon bèl kesyon, kesyon sa ye. E fòk mwen di w, nou rankontre avèk kèlke pèsonalite deja sou zòn Savann Dibwa, sou zòn Oday lan. Pou moun Gran Rivyè ki gen tè deja, yo menm yo pa gen pwoblèm deja. E moun Kawoday, m voye yon gwo kout chapo pou moun Kawoday. Jodi dlo nou sou wout lan, san pwoblèm, m panse nan sans sa, yo kòmanse sansibilize e m panse y ap sansibilize plis sou sa. E apati ke majistra a fin gen done teknik yo epi lòt etap yo kòmanse ap franchi, m panse ke moun Gran Rivyè deja mobilize pou bay kontribisyon pa yo nan kesyon wout lan. Alò nou konnen gen ladyaspora, moun Wooday ki ap viv aletranje pral swiv nou, moun Grann Rivyè ki ap viv aletranje pral swiv nou. E ki mesaj w ap voye bay moun sa yo, paske se avèk plezi tou moun yo pral gen pou yo wè, pou yo akeyi pwojè sa. Anpil moun ki kite zòn nan depi de long dat, lè yo pral tande sa, se avèk kè yo pral kontan pou yo ap swiv sou Zoom Lakay ke gon pwojè ki pral reyalize Wooday, ki se yon nouvèl wout ki pral pèse. M panse w gon mesaj w ap voye bay dyaspora sa yo. E san dout petèt tou, n ap bezwen de bra anplis tou nan kad pwojè sa. Dakò, mesaj lan kisa l ye, se ke jodi a majistra Dano deside akonpanye nou. Deja nou kòmanse remèsye l e nou mande tout moun ki kote moun Gran Rivyè, depi ou gen yon posiblite pou antre nan seksyon an deja, kèlkeswa kote w ye sou latè beni, nou mande w pou akonpanye nou, kèlkeswa etap nou pral franchi ankò, paske nou konnen depi ta gen posiblite pou materyèl lou antre sou wout lan, nou pral bezwen mobilizasyon pou gaz. E nou konnen materyèl sa yo brile gaz anpil, se sa k fè nou mande tout moun pou yo pote kole pou kesyon gaz lan vin yon bagay ki fasil e lè travay la fèt. Nou konnen gen lwil dis tou pou yo itilize, tout sa yo mande de mwayen. Nan sans sa, e nou panse, nou konnen kisa meri nou yo genyen deja, sitou meri ki rekile deja yo nan kominote, nan seksyon yo, pa seksyon, nan komin ki rekile a, e pa rapò avèk Pòtoprens. Nou konnen kisa yo ye deja, pa gen gwo mwayen ladan yo. Donk majistra nan nivo pa l se chèche l pral chèche tou. M panse ke nan nivo pa nou, tout pitit Gran Rivyè ki deyò, lòt moun ki gen enterè nan seksyon an, lòt moun ki konn vini, ki konn pratike seksyon an, pou nou mande yo pou yo pote kole. Pote kole pou pote sipò nou pou bagay sa a reyalize, pou, m ta ka di, pou evènman sa a li vini reyèl, pou l pa yon rèv ankò. Jodi an, ankò yon fwa, m ap remèsye majistra paske nan tout moun m konnen ki fè politik nan komin nan, se li ki deside pou l pou l al pase nan espas nou di an, nan espas nou balize an. Donk, tout moun yo te toujou wè enposibilite a. Depi w pale yo de wout Gran Rivyè, yo di wout sa pa posib. Men li menm li vle konstate, li vle wè, li vle ankouraje travay nou fè deja. Deja nou di l mèsi, nou mande tout moun yo pou yo pote kole pou travay la ka reyisi. Alò avan nou fon ti pale avèk youn nan otorite Grand Rivyè yo, e nou sonje mwen menm m vizite Grand Rivyè deja, m janbe anpil dlo. Alò sa se teknikman, e èske moun yo y ap janbe menm dlo sa yo oubyen nou pral gen yon mwayen pou n epanye moun yo de tout pas dlo sa yo, kòm nou toujou konn tande ap di 7 pas dlo, èske se menm bagay la oubyen ap gen yon eka de pas sa yo pou moun yo ekate yo, pou yo pa janbe tout dlo sa yo ankò. Deja kot wout sa pral pèse a, nou gentan evite 4 pas dlo. Gen, pral rete yon pas dlo ki petèt ka ta mennen nan Rika e ki pral mennen moun, lòt moun Gran Rivyè yo pi wo. M panse la, l ap mwen grav paske li vin yon sèl pas dlo. E a lavni ou pa konn kisa k ka fèt, men yon pasrèl yo ka fè sou li pou ede moun yo pase. M panse deja depi wout lan gentan nan zòn nan Rika, gentan nan Kas, nan Gran Koray, Se yon gwo bagay deja pou seksyon Gran Rivyè. Alò, n ap fon ti pale avèk yon otorite ki se moun Gran Rivyè. An Woday ke wout la li konsène, li konsène Gran Rivyè tou. Alò, Zoom Lakay salye w mesye Montour, se yon plezi pou n fon ti pale avè w. E kòman moun Woday, moun Gran Rivyè li menm, yo menm yo akeyi ide a? Kòman ou menm tou te pale avèk popilasyon pou te ka eseye konsyantize yo, konvenk yo de pwojè sa ki se nouvèl wout ki pral pèse Woday Gran Rivyè sa? Bon, e Yon salitasyon e pou tout moun kap gade Zoom Lakay. Deja non an se Montour Dazir e kowòdonatè asanble seksyon kominal Gran Rivyè. Bon, e deja moun Gran Rivyè yo te deja vote nou pou sa etanke otorite lokal e nou konnen deja pwoblèm moun Gran Rivyè trè senpatize avèk nou. Depi lò mesyedam yo te pran responsabilite pou ke yo te mete òganizasyon sa kanpe pou rezoud pwoblèm ke yo idantifye anndan kominote an. Depi lò, nou menm, etanke otorite lokal, nou te toujou ba yo apwobasyon nou, nou te toujou ba yo sipò nan tout nivo ke n te kapab, sipòte yo moralman epi fizikman, nou te konn toujou sipòte inisyativ sa a jodi an ki akouche avèk yon evenman konsa kote ke moun Gran Rivyè debake an blòk pou vin rankontre majistra a, de la ke m te chita ansanm avèk li, pale avèk li, ke l te vin jodi an l ap prezan e efektivman li prezan. Deja pou nou, nou vrèman remèsye e prezans majistra a ki la. E nou remèsye tou popilasyon Grand Rivyè a akonpanye moun Wouday k ap sipòte nou la maten an la. E w ap wè majorite moun ki vin la yo se fi. E lè fi yo vin la se pa pou yon senp rezon paske se yo ki toujou ap konfwonte pi gwo pwoblèm sitou lè ke yo akouchman, lè yo gen yon timoun pou yo fè, se de twa jèn gason ki pran yo mete sou kad pou y ap pote yo de Grand Rivyè a Wouday, ou gade nonb de kilomèt wout epi w ap travèse rivyè epi w ka antre nan Fant Wòch. De la, ou wè medam yo trè sansibilize maten an paske yo di pwoblèm sa yo menm ki ta sipoze rezoud. Alò, Azèk la, Azèk Montou, nou konnen, pa egzanp, sa se yon bagay ki reji de òganizasyon. Deja, tout moun sa yo la, nou kapab di se òganizasyon nou ye. Men nou konnen gen de òganizasyon de baz tou. Èske pwojè sa, li pa gen de òganizasyon nan zòn yo, menm si te kapab gen distòsyon oubyen diferan, ki oblije regwoupe yo tou otou de pwojè sa pou nou reyalize li? E bon, e òganizasyon ki pran inisyativ lan se ODEG, Òganizasyon pou Devlopman ak Emèjans Grand Rivyè, e ki prezan la maten an. Deja nou a pou pale avèk de lòt reprezantan òganizasyon ki anndan seksyon kominal yo deja ki te egziste depi 15 an, 20 an de la. Se ke yo te tou pwopoze nou e y ap akonpanye nou men jiskaprezan e nou pa kwè genyen yon lòt òganizasyon ki akonpanye ODEG nan travay sa. Alò, Zoom Lakay remèsye w. Alò, nou pral tèmine pwen de près sa avèk mesye majistra Dano, majistra Dano René. E mwen menm m ap endekse w dirèkteman paske nou wè lè w ap vin la, depi maten nou nou fil datant ki trè long. E mwen menm pèsonèlman, Zoom Lakay la depi vè 7 è, 7 è edmi di maten. E bon, petèt nou konnen gen de rezon, anpechman ki fè ou vini an reta, men m te obsève sou vizaj piblik la, lè w ap parèt, mwen moun yo, yo di men, men li, men li, men li, yo kontan, yo bat bravo. Alò, m panse ou gen yon mesaj dasirans a moun sa yo, a moun k ap swiv ou, dyaspora, tout kote, moun Gran Rivyè, moun Woday, moun Zimye ki pral gen pou yo benefisye de wout sa. M panse ou gen yon mesaj enpòtan pou w lanse pou moun sa yo kòm mesaj de fen. Bon, tankou ou fè remake li, lè nou t ap rive se avèk anpil satisfaksyon moun yo te vrèman akeyi prezans nou e lè n ap rive an. Donk sa vrèman ankò yon fwa atire atansyon mwen sou nesesite moun yo genyen sou sa li senbolize oubyen li tradui enpòtans moun yo bay a wout lan. Paske sou yo te vin rankontre avèk mwen nan meri an, m te pwomèt yo m ap vin vizite. Epi, lè m ap rive, kontantman yo montre m efektivman se yon travay yo bezwen, se yon travay yo ta renmen genyen. E lè m konnen enpòtans wout sa a genyen pou moun Gran Rivyè, pa rapò a tout viktim yo viktim de wout sa a ki pa genyen an. Donk mwen menm kòm responsab komin nan, n ap fè tout sa k depan de nou pou n wè kòman nou ka kontinye akonpanye òganizasyon sa a ki pran inisyativ lan. Lè m di akonpanye, donk nou konnen gon pakèt nòm ki sipoze respekte, gon pakèt, se tout yon pwosedi lè pou rive fè yon pèse oubyen yon wout, lè pou kreye yon wout ki pa t genyen deja pou l ale desèvi yon lòt kominote. Se vre, moun nan kominote yo gen dwa pou yo gen wout ki pou desèvi yo, men tou, nou se tout yon pwosedi, yon pakèt fòmalite pou ranpli kòm otorite. Donk, m ap toujou akonpaye òganizasyon an pou nou antre nan demach non sèlman kòmanse chita avèk pwopriyete tèren yo, paske moun sa yo, se si ke tankou w te fè remake talè an, wout la li gen de sou tè moun li pral pase. E moun sa yo fòk gen de rankont nou menm nan nivo leta nou fè avèk yo pou n montre yo nesesite pou moun Gran Rivyè gen wout pa rapò a jan y ap viktim. Epi m panse moun yo tou y ap konprann sa pou yo kolabore avèk nou nan nivo leta pou n pèmèt moun yo gen wout la. Donk lòt bagay nou ta kapab di, e jodi samdi nou prezan, e m panse lòt etap la se teknisyen yo ki pral gade, ki pral di nou menm nan nivo lameri, kisa nou ta sipoze fè pou popilasyon an aprè vizit sa jodi a. E sa fè n ap kòmanse depi Woday la pou n al bout jous nan Rika kote yo prevwa wout la pral sòti a. Donk, yon fason pou enjenyè a li menm, li gade avèk zye teknik li, pou l di majistra, selon sa m wè, men kisa ki dwe franchi kòm lòt etap. M ap mande kolaborasyon tout pitit Woday, Gran Rivyè, pou ban nou sipò pou nou kapab pèmèt reyalizasyon sa a li fèt pou moun yo. E pou yo menm tou, paske m panse kèlkeswa kote moun nan ye an, li gen pwòch li, li gen fanmi l li kite sou Gran Rivyè. E l pa ta renmen tande yon fanmi l viktim paske moun nan te pran twòp tan pou l rive al pran yon swen. Donk e sa k fè n ap toujou mande sipò yo, apui pa yo, kolaborasyon pa yo nan tout sa n ap antreprann, nan akonpayman n ap bay òganizasyon ki pran inisyativ la. Alò majistra, fòk nou di avan nou ale, nou konnen pa egzanp, teknikman, sa nou wè a zye nou an kapab diferan lè teknisyen an al fè etid pa l la. Pa egzanp, ou ka wè nan pasaj sa nou di se la posiblite a ye pou wout la pase, epi teknisyen an di non, li pa posib. Nou espere ke majistra ap disponib pou ta kominike moun yo dènyè nouvèl oubyen dènyè done ki fèt konsènan etid sou wout la, paske moun ki aletranje yo, moun ki pa ka vini isit yo, ap trè kontan pou yo ta konnen ki dènyè nouvèl ki genyen de wout sa la. Bon, kominikasyon an li enpòtan anpil. Lè moun yo konnen ki sa k ap fèt nan yon dosye, li enpòtan, li fè yo pran konfyans. Donk, jodi a nou prezan, jodi samdi a. Donk, m panse lòt etap n ap gen pou nou fè a, gran piblik la ap konnen. E si ta gen yon etid ki fèt, rezilta etid lan, jan nou fè l jodi an la, n ap vini devan laprès pou nou di men sa ki fèt, men ki sa fèt, men kote n soti, men ki kote nou ye. Sa a nou bay garanti sa a, n ap kòmanse nan nivo pa nou, nan nivo komin nan, pou nou reyalize yon seri de etid ki ka pèmèt nou vrèman abouti a sa nou vle. Alò, nou nan zòn Woday, n ap raple Zoom Lakay prezan nan kad yon pwennprès. Alò, avan nou ale nèt, paske si nou sòti fò n fè travay la, nou pa konnen si gen yon sitwayen nan zòn nan, byen ke nou wè se otorite ki t ap pale, si gen yon moun de ki trè avize tou, ki renmen sa k ap fèt la, ki enterese a pwojè a, ki ta vle di yon ti mo nan Zoom Lakay, nou pa konnen. Ok, sa se Mesye Gérald. Mesye Gérald, mwen salye w, Zoom Lakay salye w, se yon plezi pou nou fè yon ti pale avè w maten an nan kad pwojè sa. A ki santiman w ap viv ide sa yo ki ap veyikile, swadizan pral gon pèse, yon nouvèl wout, kòman w akeyi nouvèl sa, kòman w akeyi ide sa yo? Bon, e mwen salye w Mesye Joseph, e se yon plezi pou m salye nou tout ki la. E bon, mwen menm, mwen kontan jodi a e pou pwen de près sa. Paske e sa ki enpòtan pou nou, se te gade kòman nou wè nou te kapab rive gade kòman nou te kapab fè yon pèse sou wout Grand Rivyè k ap sòti de Wouday pou rive Grand Rivyè. E bon, nou konnen sitiyasyon an, bagay la pa t tèlman fasil. Men nou menm, piske ide a se yon bèl ide li ye, e pa rapò avèk andirans moun ki nan kominote a yo menm ki ap andire, kote ke gen anpil pwoblèm lè rivyè desann, lè pou moun yo travèse, lè pou y al nan aktivite pèsonèl yo, li pa fasil. E nou menm antanke jèn, lè nou t ap gade, nou wè sa yo se yo, tout sa yo se dè endis pou ke devlòpman fèt Grand Rivyè. Se sa k fè nou menm antanke jèn nou antre nan batay pou nou gade kòman nou kapab jwenn pèse sa. Se sa k fè se youn nan rezon tou nou te oblije al chita avèk majistra pou nou gade nan ki mezi li menm li te kapab akonpaye nou pou nou wè si n te kapab jwenn yon posiblite pou n kapab rive jwenn pèse sa sou Grand Rivyè. Alò, mwen menm nan sans sa, se ta pi gwo batay mwen konnen ki genyen, ki egziste pou n kapab mennen, pou n gade kòman nou kapab fè pèse sa sou Grand Rivyè. M pa konnen Mesye Gérald, èske ou menm tou te patisipe nan sansiblize moun yo, paske travay sa mande yon sansiblizasyon ni o nivo de mèt jaden, ni o nivo, gen moun nou konnen ki pral ostil pa rapò avèk tè yo, pa rapò a ti jaden yo te gentan fè. Fòk nou asire moun yo, paske pa gen devlopman san domaj. Paske y ap toujou gen domaj, si pou wout la se la l pase, fòk li pase la. Men m panse fòk ou ame w di kouraj tou pou al pale a moun ke nou konnen ki pa yon ti jan ostil, ki pou di non, sa wout la pa p pase la, tè m, m plante jaden m deja, fòk nou gen kouraj anpil pou nou reyalize travay sa. Wi, bon, deja gen demach ki fèt deja ki nou antre pran avèk moun yo, pou fè ti chita pale, bon, ou konnen se pa tout moun k ap rive dakò avèk pozisyon an, men jiskaprezan nou rete ann atant, nou prè pou nou kapab negosye, pou nou kapab fè antant avèk yo, pou nou gade kòman nou te kapab fè pèse sa. Alò, se yon plèzi, mezanmi, Zoom Lakay di tout moun mèsi, mèsi a majistra René Dano, mèsi a Auxilio Pierre ki ta kowòdonatè ODEC. Mèsi a Gérald, mèsi a Majistra Toto, li pa pale, Majistra Toto, nou wè travay la fèt nan zòn ou, m wè se ou ki te kontakte Zoom Lakay, m wè w pa di anyen. Kòman w akeyi ide sa a anvan nou ale nèt, fò nou fon ti pale avèk majistra. E deja, yon gran bonswa avèk tout staff Zoom Lakay la. E mwen salye tout moun k ap tande e k ap gade nou osi. E travay la nou konnen deja, nou deja di li, sou Gran Rivyè, se yon kote ki nou ye. Di fason nan wout nou pèdi fanmi. Menm otorite nou, nou te gen yon kazèk ki se kouzin mwen, Bibiane, nou konnen li te mouri nan dlo. Sa vle di nou pèdi yon pakèt moun. Jodi a, e mwen kontan anpil inisyativ sa ki antre pran. E m panse mwen nan kòmansman e m ap nan finisman. Mèsi anpil. Alò mèsi, mèsi majistra Toto e Lumassé Tertulien alyas on Gran Toto, tout moun konnen sou non Gran Toto, se yon prèt vodou. Mèsi a majistra René Dano, mèsi a popilasyon Wouday la, mèsi a popilasyon Grann Rivyè la ki prezan. Alò si nou ap gade anpil anpil moun, sa vle di nou wè ide a, se yon ide ke moun yo akeyi avèk kè. E nou wè malgre nou nan yon zòn rekile, sa se la y ap fè pèse wout la. E yon kantite de moun vrèman ki prezan. Mèsi a tout moun ki te fè entèvansyon. E mèsi a kowòdonatè ODEC. ODEC, Òganizasyon pou Devlopman ak Emèjans Gran Rivyè. Wi. Mèsi a majistra, kòm nou te di l deja, tout moun ki te fè entèvansyon pa yo, nou espere se pa premyè fwa e pa dènyè fwa tou. Zoom Lakay ap vini trè pwochènman nan lè bagay yo kòmanse, nou espere tout bagay ap fèt apre paske nou konnen se pa konsa pral pou yo mete men, men osito ke travay yo kòmanse mete men, Zoom Lakay ap akonpanye nou. Mèsi tout moun, se te yon plèzi e n ap envite moun yo ale sou paj Zoom Lakay la pli ta, y ap gentan wè videyo a k ap live, n ap wè tout moun, tout entèvansyon, tout bagay, al like, kòmante e pataje. Mèsi a dyaspora ki pral swiv nou tou, moun Grand Rivyè, moun Wouday yo. Alò nou sipoze mete men epi pou n reyalize pwojè sa a kè. Babay tout moun, se te yon plèzi.